Merci, merci, merci. Aujourd'hui, on va parler du coronavirus. Le coronavirus, Covid-19. Jodi a, n ap pale de coronavirus sa, se pa tankou on medsen te ka pale. Nou pa pral vin pale de siy, de sentòm, men nou pral vin pale de konsekans coronavirus sa, e answit, poukisa, ki jan de moun coronavirus sa fè byen, poukisa nou di moun sa yo coronavirus la fè yo byen, e answit ki konsekans coronavirus sa pral genyen sou planèt la an jeneral. Toudabò, yonn nan remak ke m ta renmen nou fè, chers amis, se pou nou gade, malgre coronavirus sa ap fè tout mò sa yo dans le monde, les grandes puissances de ce monde yo kontinye ap batay antre yo. Yo kontinye ap batay antre yo sur le plan diplomatique, yo kontinye ap batay antre yo sur le plan économique, yo kontinye, malgre coronavirus sa brize prèske ekonomi tout peyi yo, yo kontinye ap batay antre yo. Ebyen, sur le plan technologique, jodi a nou kapab gade an Frans, gen yon aplikasyon Stop Covid ke yo vle mete sou pye, e jodi a Etazini kanpe danfè, li di non, yon aplikasyon konsa pa ka mete sou pye paske gen Apple avèk Google deja ki te gentan bay sèvis yo konsènan trasaj pou ke yo kapab verifye kantite moun ki gen coronavirus nan yon zòn. Mentnan, la Frans, yo menm yo vle pwopoze du De Gaulle. Du De Gaulle, sa vle di kote ke la Frans se on pwisans ki granmoun pou tèt li, ki kapab eseye rezoud pwoblèm li pou kò li, men Lèzetazini di se pa sou nou pral vin pase pou ke ou mete yon aplikasyon deyò ki rele Stop Covid pou ke ou itilize. Sa se on konba, e se on konba teknolojik. Mentnan jodi a, Etazini ki pa janm sispann repwoche Lachin, ki pa janm sispann akize Lachin kòm moun, kòm peyi ki lage coronavirus la dans le monde. E jodi a, w ap gade ke repibliken yo, jodi a, yo deside pou yo pran ekonomik kont Lachin nan sitiyasyon difisil sa ke mond lan gentan ye a. Mentnan jodi a, kesyon petwòl la, nou konnen sa trè trè byen, se on kesyon ki ap bay yon pakèt pwoblèm. Nou konnen Arabi Saoudit ki te alye enpòtan Etazini nan zafè petwòl, jodi a, olye ke Arabi Saoudit li mete tèt ansanm avèk Etazini nan sitiyasyon difisil sa, ebyen Larisi rantre anba vant Arabi Saoudit, e mesye sa yo a de konsè avèk Iran, e avèk yon pakèt lòt peyi ki detantè de petwòl nan mond arab la e an Azi, avèk osi Lachin, Lachin ki se yonn nan pi gran ekspòtatè de petwòl, ebyen kisa k vin pase, nèg sa yo a yo deside, yo pran de desizyon pou ke yo, m kapab di, lage Etazini atè, ebyen, sur le plan énergétique. E nou konnen ke Donald Trump, li te fè le pétrole de yonn nan zam politik li. E jodi a, Donald Trump pran yon gwo kou nan dosye petwòl sa. Mentnan, nou p ap chita la pou n pale de ekonomi, men nou pral pale de kiyès kowonaviris sa afekte plis. Jodi a, ann fon ti kout pye Etazini, paske n konnen ke jouk jounen jodi a, se Etazini ki gen plis mò nan dosye kowonaviris sa, paske li gen anviwon 85 a 86 mil moun ki mouri, san ke nou pa konte jodi a, paske san ke nou pa konnen konbyen moun jodi a ki mouri ankò, pou pandan aswè a, men gen anviwon 85 a 86 mil moun ki mouri. Mentnan, kisa k pase, se ke jodi a, ann al gade Etazini, kiyès ki mouri? Jodi a, Etazini fò n konnen sa, fò n konnen ke li gen plis ke 47 milyon d Ameriken k ap viv san yon kouvèti sanitè. E moun sa yo a, k ap viv san yon kouvèti sanitè, se de moun anpil nan yo tou, yo pa genyen kenn mwayen de survie. Paske fò n konnen ke li gen plis ke 40 milyon Ameriken ki pa menm gon epay de 400 dola ameriken sou kanè yo, ki pa menm gon epay de 400 dola ameriken. Ou konprann sa sa vle di? La plus grande puissance du monde, la plus grande puissance économique et militaire du monde, se sa yo fè nou kwè, jodi a pou ke plis ke 40 pousan de sa popilasyon pa menm gon epay de 400 dola ameriken sou kanè yo, nan bank. Sa se pa yon bagay jwèt. Mentnan, ann kontinye pale. Ebyen, kiyès ki plis afekte, ki plis frape pa kowonaviris la? Toudabò, ann pale de san papye Ozetazini. San papye sa yo a ki te deja jwenn yo nan yon sitiyasyon, y ap peye taks sou tout travay ke yo fè pandan yo san papye, epi Leta pa dwe yo absoliman ryen kòm sibvansyon. E jodi a, avèk la kriz du coronavirus, du covid 19, jodi a, Leta ameriken pa deside sipòte moun sa yo nan absoliman ryen. Answit, ki gwoup moun ki plis frape? Il y a les Afro-Américains. Les Afro-Américains, nou konnen ke moun sa yo a se de moun, anpil nan yo ap pase yon pakèt mizè Etazini. Paske Etazini gen plis ke 2 milyon de sanzabri. E nan plis ke 2 milyon de sanzabri sa yo, gen plis ke 1 milyon nan sanzabri sa yo ki se des Afro-Américains et des immigrés. Sa vle di, moun sa yo a ki deja, anpil nan yo t ap dòmi nan lari, gon pakèt nan yo tou yo te deja mete yo nan yon seri de kan ki boure avèk moun, enben moun sa yo vin prensipal viktim di covid 19. Paske poukisa? Toudabò, moun sa yo te deja pase yon pakèt tan ap pase mizè, yo pa ka manje byen, yo pa ka bwè byen, yon pakèt nan yo se nan lari yo dòmi, gon pakèt nan yo tou se yon pakèt ti tant yo mete yon pakèt kote pou yo viv antre yo nan kominote. Enben lefètke moun sa yo viv an kominote, e nou konnen ke lè yon moun gen kowonaviris sa, li gen posiblite pou l bay tout lòt moun yo li anndan kominote a. Se sa ki fè ke moun sa yo a, yo se prensipal viktim. E se yo ki mouri plis nan zafè covid 19 la. Jodi a, mwen t ap gade yon dokimantè, yon dokimantè, enben, ki fèt pa yon seri de nwa, ki t ap poze kesyon sou sa k ap pase o Wayòm Ini. Paske nou konnen ke o Wayòm Ini tou, kantite moun ki mouri yo nan covid 19 la, se 90 pousan se nwa yo ye. E nou t ap entèwoje nou pou n mande kòman nwa yo ap fè mouri konsa nan peyi etranje yo. Gen yon pakèt rezon ki eksplike sa. Toudabò, se paske nou konnen ke avèk fli de imigran ki soti an Afrik pou zafè lagè, pou zafè pèsekisyon politik, paske nou konnen an Afrik se kote sè dènye tan ki bay yon pakèt diktatè, ki bay yon pakèt nèg k ap matirize pèp yo, k ap fè moun yo soufri. De se fèt, pakèt moun sa yo a k ap kouri swa pou Hezbollah, swa pou mesye Taliban, swa pou yon seri de, pou mesye djadis yo, swa pou yon seri de lòt gwoup ankò ki rele Boko Haram k ap simen laterè, ebyen, nan kontinan an, san konte lòt prezidan, lòt chèf deta ki vrèman mechan k ap fè moun yo soufri, enben, moun yo y ap kouri kite kontinan an pou y ale ann Ewop. E lè moun sa yo rive ann Ewop, ki sa nou konnen ki sere pou yo? Enben, majorite moun sa yo, yo pa nan travay. Gen nan yo se sou plas piblik yo dòmi. Gen yon pakèt nan yo, yo mete yo nan yon seri de kan, kote ke se Leta ki ba yo kèk ti manje, ba yo kèk ti bwè. Enben, nan kan sa yo a, yo vin tounen pondez. Tèlman moun sa yo ki nan kan sa yo a, yo enfekte pa kowonaviris, epi yo yonn enfekte lòt, epi y ap mouri. Sa vle di ke jodi a nou kòmanse poze tèt nou yon pakèt kesyon konsènan poukisa nan peyi sa yo a, yo pa janm pran kenn desizyon non sèlman pou ede les plus vulnérables, e answit pou sipòte minorite sa yo a ki deja pa t ap travay, ki pa te gen kenn mwayen nan men, men jodi a yo livre a yo menm pou yo mouri tankou bèt. Mentnan jodi a, ann gade yon lòt faz nan dosye kowonaviris sa. Jodi a, genyen plis ke 40 milyon ameriken ki jwenn yo jodi a nan chomaj. E youn nan bagay nou, anpil nan nou, m pa konnen si nou konnen sa oubyen si se inyore nou inyore sa. Gon pakèt antrepriz ki te genyen 2000, 3000, ki te genyen 200, 300 anplwaye. Jodi a anplwaye yo, yo p ap travay. Men, antrepriz yo kontinye travay. Kisa k fè yo kontinye travay? Paske yo genyen de wobo k ap travay anndan antrepriz yo. E jodi a, m ap di nou sa, apre kriz kowonaviris la fin pase, yon pakèt moun p ap janm jwenn travay ankò. Paske mesye sa yo a, ban m di nou yon bagay. Yon wobo, li pa pral bay pwoblèm ke lòm ap bay. Lòm bezwen sekirite sanitè, lòm, yon jou li ka malad, li ka fatige, li ka pa ka vin travay, men wobo a, si w vle l fè fèt tout jounen ap travay, l ap travay. Mentnan, sa vle di ke nèg sa yo ki te gentan gen plan pou ranplase lòm nan travay yo pa wobo, e jodi a yo jwenn posiblite a pou yo fè l san bri san kont, paske tout moun chita nan kay, 90 pousan moun pa ka al travay, enben jodi a yo ranplase yo pli fasilman pa dè wobo. E m ap di nou sa, Apre kriz kowonaviris la fin pase, n a tande kantite moun ki pral nan chomaj, ki p ap jwenn travay ankò Etazini. Paske mesye sa yo a, yo p ap fè bak. Paske deja, wobo a deja yon avantaj pou yo. E lè yo gentan fin depanse pou y achte wobo sa yo, pou wobo sa yo kòmanse travay, m pa kwè ke Leta pral ranbouse yo lajan an pou Leta pran wobo yo. Enben, sa vle di ke yon pakèt moun deja pèdi travay, yo pèdi nèt. Mentnan, ann fon ti gade yon seri de gwoup moun Etazini. Pa egzanp, yon seri de imigre, sitou yon pakèt Meksiken, avèk yon seri de lòt moun ki sòti, enben, nan Amerik la, nan lòt peyi tankou Venezuela, tankou Kolonbi, ki fui, ki antre Etazini, majorite moun sa yo a, y ap travay nan sektè agrikòl la. Jodi a, malgre kowonaviris la, yo oblije al travay. Paske poukisa? Pou ke moun yo ki nan konfinman ka jwenn bagay pou yo manje, fòk moun sa yo a, des petites mains, fòk yo kontinye travay. E jodi a, moun sa yo a, y ap travay nan des conditions kote ke lavi yo an je. E yon pakèt nan yo jodi a yo vin travay, demen si Dye ve, ou tande yo pa ka vini. Poukisa? Se paske yo enfekte e yo lopital, gen nan yo ki mouri. Mentnan, tou sa, èske gouvènman an, li pran des dispositions pou yo sipòte, pou yo ede moun sa yo? Ditou pa. Malgre moun sa yo peye taks, malgre moun sa yo a tout sa yo fè yo peye taks sou li, men gouvènman an pa bay moun sa yo okenn sipò. E jodi a n ap di ke nou kòmanse konprann inegalite ki egziste antre moun ki rich avèk moun ki pov yo, se pa yon bagay k ap janm fini nan mond lan. Paske poukisa? Paske lè pov, inik fason yo panse pou yo konteste pa bagay sa yo, se nan eleksyon. Se di se tèl prezidan ki pral rezoud pwoblèm nan, se tèl prezidan n ap vote, nou p ap vote tèl prezidan, poutan manti. Men kiyès ki finansye prezidan sa yo? Ce sont les riches. E ki moun k ap enfliyanse politik la? Se rich yo. De ce fait, nou p ap janm jwenn gen de koz. Answit, ki lòt estrateji? Mache fè manifestasyon, fè bri, kraze kò tout jounen. Men kisa sa bay kòm solisyon? Absoliman ryen. E jodi a, si n ta fè yon ti kout pye o Brezil pou n wè sa k ap pase dans les favelas au Brésil, Se yon bagay ke tout moun ta dwe mete de men nan tèt pou rele anmwe, kantite moun k ap mouri, gen plis ke 600 moun k ap mouri pa jou o Brezil. Poukisa? Se paske nou konnen ke o Brezil, dans les favelas, se yon pakèt ti kay pil sou pil, moun yo ap viv san dlo potab, epi yon pakèt moun anpile pil sou pil, ebyen, yo youn ap enfekte lòt, y ap mouri. Mentnan, jodi a, èske kominote entènasyonal la fè yon ti vire zye sou peyi sa yo a? Non, paske tout peyi livre a yo menm nan yon sitiyasyon kote ke tout peyi dwe degaje yo. E jodi a, nou konnen Bolsonaro, prezidan brezilyen an, kote ke yon pakèt moun deja yo pa vle wè misye. E jodi a, sitiyasyon an vin parèt plis konplike o Brezil. Paske, olye ke nèg yo mete tèt yo ansanm jodi a, pou Bolsonaro avèk gouvènè yo mete tèt yo ansanm pou jere sa, Enben, se nan yon polemik yo ye. Kote ke Bolsonaro li menm, l ap mache fè yon pakèt meeting tout jounen nan lari, san ke li pa menm mete kach nen. Enben, pandan ke gouvènè yo menm, yo pran dè restriksyon, yo di ke pou moun yo pa sòti, yo mete yo nan konfinman, pandan ke Bolsonaro li menm, li vle lanse ekonomi peyi a. Sa vle di ke jodi a, nou jwenn nou nan yon sitiyasyon kote ke nou di mond lan au bord de la faillite. Nou kapab di klèman mond lan au bord de la faillite. Paske chak peyi gon pwoblèm. E pa gon peyi nan moman sa la ki ka pote la men fòt ba yon lòt peyi paske yo chak gen pwoblèm. Jodi a, nou sonje fwa dènyè, lè kriz la te vrèman di o Etazini, enben, la Risi te debake pou l te ede Etazini. Men jodi a, la Risi konte plis ke 200 000 de ka ki enfekte pa COVID-19. Jodi a nou ka konprann, e la Chine ki te fenk ouvri semèn dènyè la, men jodi a a Wuhan, gon pakèt moun ankò ki tounen enfekte ankò pa viris sa. E sa ki mete, ebyen, dirijan chinwa yo nan yon veritab tèt kase. Sa vle di ke jodi a nou pa konnen jis ki kote bagay sa prale. Nou pa konnen jis ki kote sa ap rive. E jodi a, enben, gon pakèt zòn tankou a Chihuahua o Meksik, kote ke yon pakèt delenkan y ap tiye moun paske yo pa ka manje, yo pa ka bwè, enben nenpòt moun ki pase, yo jwenn moun nan, yo pran sa yo ka pran sou li. O Nijerya, i gen Lagos o Nijerya. Enben, se menm pwoblèm nan, se menm sitiyasyon an. Ou konprann? Se menm sitiyasyon an. E jodi a, an Afganistan, Taliban yo, yo toujou kontinye ap frape. A Bagdad, Al-Kaida, mesye sa yo, yo toujou kontinye ap frape. Èske nou konprann? Sa vle di ke sitiyasyon, menm lè kowonaviris ap fè tout dega sa ap fè yo, nèg yo kontinye ap fè travay yo. Nèg yo kontinye ap fè politik yo, nèg yo kontinye ap tiye moun, nèg yo kontinye ap fè yon pakèt atanta teworis nan mond lan, enben nèg yo kontinye ap fè dega. Sa vle di ke, chers amis, mwen panse ke nan moman sa se yon moman pou ke nou tounen vè Dye. Pou ke nou dakò ke li gen yon èt siprèm ki odela de tout bagay. e ki ap kontwole tout bagay. Paske jodi a nou ka wè ke nou enpwisan vizavi sa k ap fèt la.